Bonswa tout moun. Se aktris pa nou an Blondine Alexis. Ebyen jodi a Wilmix Prod vin di nou ke li pap fè casting. E ni tou li pap fè biznis. Pa okipe okenn moun kap di nou voye kòb ba li pa moncash, sou non Wilmix, sou non Wilgo, sou non Faby, sou non Blondine, sou non Kamèn, sou non Elvire, e lòt atis ankò. Wilmix Prod pap fè casting. E Wilmix Prod pap fè biznis. E menm si Wilmix Prod ta fè casting, li pap pran kòb nan men moun. Pa okipe pyès moun kap di nou voye kòb ba yo pa moncash. Yap vann bakòp, yap vann lòt bagay. Mezanmi, mwen vle nou fè trè pridan e yap sal non Wilmix Production. Ok, m swete sa pa rive ankò. Pase yon bòn journée. Mezanmi mezanmi jan ou kapab remake l la e nou genyen Lala kote yo rele Lala ebyen pou l al reponn kesyon devan manman l vrèman li vrèman entimide li vrèman entimide jis yon fason pou l kapab rete li panse ke madanm nan kapab chanje mete l lekòl mezanmi pral gen anpil anpil rayisman e pou lòt pou Dorothy nan kay la. Kote ke li leve e ki vrèman pap bon pou li paske li pral rete san lekòl vrèman vre apre manman l fin ale yo pral rekipere rad yo chèn ki nan kou l yo pral rekipere tout pou yo kapab fè l. Madan Woodè menm jis itilize l malgre l ap rann li sèvis nan kay la li pa vle l ale li fè sanblan ke se bon moun devan tout moun yo epoutan li menm se yon dyab an pèsòn li ye. Epi n ap fè ti kòb nou. Non, men, ou pa wè matant mwen ap fè m pase mizè. Jan m ye a la, kote m ye a m alèz. M manje alè, m bwè, m al lekòl. Chak dimanch m al legliz. Voilà. Sa vle di ou doute de fwa kretyèn mwen. Ou doute de sa. Ou konprann sa? Kounye a ou fini pa konvenki ke se Dorothy ansanm avèk mari m ki gen pwoblèm. Cheri, Dorothy se yon timoun bagay lan tèlman atake l fò. Adje! Ou ka sezi la Dorothy rele Robert li di Robert m te bat li wi, m te bat ou pandan w vin isi an wi. Ou ka sezi wè kòmè Dorothy al rele Robert anndan chanm nan li di l m leve men sou ou pandan w vin la wi. Defwa menm sou tèt m fè manti wi. Dorothy konn met de men nan tèt li la l ap rele anmwe m ap fè l pase mizè wi. Li di poukisa machin pa kraze l pito, ou konprann sa? Èske w konprann sitiyasyon an? Ale non cheri. Fè bizou. Enben manzè Lala, sa vle di w pa prale? W ap rete? Non manmi, se vre m ta renmen al viv avè w men kote m ye a m santi m alèz. M panse chak tanzantan w ka pase wè m. Jan m ye a ka Men si w alèz pitan. Gad jan timoun nan ere. M jennen anndan pou ou. Ou jennen? Konsa w jennen an? Pran ou pa menm fè moun k ap fonksyone ansanm avè w konfyans? Kòmè ann bay sa vag tande kòmè paske m pa vle tankou pou bagay sa ta fè gwo diskisyon talè lè w tande fanmi gason sesi sela mwen m pa engra. Bon. Fanmi gason yo engra mwen m pa engra kòmè. Ou pa engra? Non mèsi pou tout sa w fè mwen yo mèsi pou jan w trete Lala yo. Non se pa di m ap pran e pa remèsiman m ap chache nan men w dayè se dwa m se devwa mwen pou m trete Lala konsa dayè m renmen mari m m renmen tout fanmi mari m m pa bezwen remèsye m m pa di men m vle w konprann ke fason w reyaji a fè m mal li deranje m. Kòmè, bon, sa w gen la a, desann tansyon kòmè. Ou vle ti dlo? Kòmè m pa kontan vre non. Paske Lala se timoun li ye m pa t gen dwa rele Lala pou l vin defann mwen. Se jis ke se li menm, m te vle tande nan bouch li ke l alèz kòmè. Enben oke, pli jamè m pa vle sa rekòmanse oke. Non, l pap rekòmanse. E sitou pawòl ki soti nan bouch Robert, nan bouch Dorothy m pa vle kwè bagay sa yo kòmè. Paske moun sa yo franchman, m pa konn kisa pou m fè ankò. Sa merite priyè vre kòmè. Kareman. Gon moutay bò lakay la, lè m rive m ap pran l pou ou kòmè. Bon wè m pa t menm vle rive la, franchman m santi Robert genlè kòmanse fou. Kite m al jwenn mesye an anndan non paske. Wi kòmè, al degaje w kòmè. Non, fò m degaje m vre wi, m gen lontan m pa fè sa. Degaje w. Byen koke kòmè. Kòmè, ki langaj sa pou m ap koke? M ap ka koke sou timoun yo. Sonje m pale nou tande. Dorothy papa fè yon deplase. M pral pale a papa nou. Pa ankò la. Sa w gen ankò la? Bon, m ap kriye, Robert. Michela, ou chonje kote w te wè m nan? Wi. Aprè yon sèten tan, machann nan te vini. E l te fè m yon pwopozisyon pou m fè menm bagay ansanm avè l. Ou fè l vre? Sa l te di pou w fè? Li te di m pou m vann menm jan avè l. Oh, enben w t al vann avè l vre? Ak ki kòb? Ok, nan ide w, èske ou panse ke sa l di w lan s on bon bagay?